menm, sa w genyen? A, ou gon pwoblèm, w ap vin gad bèl bonbon misye nan men moun pran. La, sa, ou toujou gen bonbon nan men. Sa k pase w la? Monchè, nan moun pa gen nan sa. Sa w fè a? M pa gen. A, mwen, si w gon pwoblèm, pale a patnè mwen. Wi. Ou pa ka la, ou gon pwoblèm, w a di m. M pa gen. Sa w genyen menm, ou tonbe? M pa gen. A pa la avè m, monchè. Pou konsa e pou l te ye? Wi. Pou ou? Wi. Non, m ap byen pase la kounya menm. Ey, sa gen bon sèl li ou k fè l? Wi. Non, mache, mache. Kote w achte sa? 10 goud. Oh, a. Wi. Ou gen bon bonm la ou pa m di m sa menm. Wi. Sa bagay pa bon nan menm la menm. Wi. Pou fèt la, m potko anyen la menm. Wi. Mwen ti bonbon alèz la mwen. Ok. Ou pa gen ankò? Ou pa gen dlo? Sa li la? Ou pa gen dlo sou ou? Ou pa gen dlo? Sa manje bonbon la. Bonbon bonbon. Yes. Bonbon bonbon la. Bonbon bonbon. Hey, hey, Malo. An? On lòt m gen pase m tande pale de papi fòkè, m ap bay sa pou l manje. M pa. Hey!